Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo an. Nou swete w byenvini sou chanèl El Negrito Chocolate an. Jodi a, nou pote yon nouvo videyo pou ou kote nou pral montre w kòman ou kapab anrejistre ekran telefòn nan. Anrejistre ekran telefòn nan, se avèk yon aplikasyon. Nou ka wè pandan m ap pase men m, pandan m ap fè videyo a, m ap pase men m sou ekran telefòn nan, nou wè tout sa k ap fèt nan telefòn nan. Se yon bagay trè fasil, ou menm ki gen chanèl YouTube, ou ta renmen fè videyo pou mete sou chanèl YouTube ou, mwen panse aplikasyon sa kap itil ou anpil. N ap mande apre w fin gade videyo a, pase abone avèk nou, peze sou ti klòch la chak lè nou lage yon videyo pou w kapab konnen tout sa k ap pase sou chanèl YouTube nou an. Mèsi, n ap tounen. Jan nou te di nan entwodiksyon videyo an talè an, objektif videyo nou se pou nou montre w kòman ou kapab anrejistre ekran telefòn nan. Pa egzanp, si w ap fè yon videyo, ou ta renmen anrejistre ekran telefòn nan, nou wè pandan m ap pase men m sou telefòn nan, l ap anrejistre tout sa k ap fèt la. Gen plizyè aplikasyon ou kapab telechaje oubyen download sou telefòn ou pou kapab fè videyo sa. Men mwen menm gen yon, daprè eksperyans pa m, gen yon ti aplikasyon ke mwen menm mwen te download lè m te fenk ap kòmanse fè videyo, se li menm ki te sèvi m pou m te kapab fè videyo m yo. Ou menm ki poko gen yon ase mwayen pou achte yon laptop, ou menm ki poko gen mwayen pou fè yon seri de gwo bagay pou achte kamera, pou fè yon montaj videyo, mwen panse si se sou telefòn ou ap sèvi, ti aplikasyon sa ap vrèman itil ou. Ebyen, pou kapab jwenn aplikasyon sa, ou prale nan Play Store. La n ap monte sou Play Store, n ap make Mo Mele. Nou wè aplikasyon sa, li rele Mobizen Grabador de Pantalla. Sa vle di, se avèk aplikasyon sa mwen menm m te konn sèvi pou m kapab fè montaj videyo yo. Pa egzanp, si m ap eksplike yon bagay sou telefòn mwen, si m ap eksplike yon moun kòman ou kapab sèvi ak teknoloji a pou fè yon seri de bagay, swa pou pran yon videyo sou YouTube, sou Facebook, oubyen yon lòt bagay, si ou poko gen yon konpitè, mwen panse ti aplikasyon sa ap vrèman itil ou, paske m t ap gade nan yon kòmantè, mwen wè yon zanmi ki te mande kòman li kapab fè yon videyo konsa pou l te kapab mete sou chanèl YouTube li. Mwen p ap telechaje l paske mwen deja genyen l download sou telefòn nan, m ap just monte sou li, m ap montre nou kòman ou kapab itilize l. Ebyen, pou monte sou aplikasyon sa, w ap just klike sou li, w ap just klike sou li, w ap just klike sou aplikasyon an. N ap gade, n ap wè, w ap just monte sou aplikasyon an. Pa egzanp, kote nou wè ti kare an blan an, se la, se la, kote nou wè ti kare sa a, se la, se la pou peze pou kapab anrejistre yon videyo w ap fè sou telefòn nan. Kote nou wè de ti ba sa yo ki an blan an, si w ta renmen poz videyo a pou kapab retounen pran l ankò, w ap peze la pou kapab fè l. Nan kamera sa n ap gade la pou kapab fè sa yo rele screenshot, capture d'écran telefòn nan si w ta renmen fè l. Ebyen, se yon aplikasyon k ap vrèman sèvi w. Si w download li, li kapab sèvi w. An atandan w poko gen posiblite pou achte yon bon kamera oubyen yon laptop pou kapab fè montaj videyo pi byen sou yon lòt bagay. Ebyen, m panse ke apre w fin gade videyo sa, ou kapab like epi kite yon kòmantè, ou menm ki poko abòne ak chanèl YouTube nou an, n ap mande w kapab pase abòne nou kounya la, chak lè nou lage yon videyo, ou kapab jwenn notifikasyon. Mèsi, babay.